Wi, jodi a la nou, demen si Dye vle ap fè m 3 mwa depi m kite Chili, m pran wout lan. Demen si ap fè m kite 3 mwa depi m kite Chili. Difikilte nou pèdi nan wout. Yo vyole timoun, gon timoun 13 an m pran wout lan ansanm avè l, chans pou mwen yo pa vyole l. Men Bondye fè m rive. Lè m rive, lè m rive Meksik, m pran pou m ale sou fwontyè a. Imigrasyon voye m tounen. Avan sa m chita bò lakay mwen. Imigrasyon pran m. L al mete m sou Gwatemala. Mwen tounen, mwen pran wout lan. Imigrasyon pran m, yo mete m Meksiko. Yo ban m yon papye, papye a di konsa, m gen 30 jou pou m fè nan peyi a. Epi m pran wout lan, m ale nan fwontyè a. Mwen rive depi madi pase. Lè m rive madi a, samdi yo rele m, nimewo m nan rive, yo rele m. Mwen, yo voye m nan yon prizon. Yo gentan fè dosye pou mwen. Yo pran 10 dwèt mwen. Yo pran 10 dwèt mwen, yo pran foto mwen fanmi. Yo pran foto timoun mwen yo. Hein? Yo fè m siyen tout bagay. Men pou ki rezon? Yo transfere m nan yon lòt prizon yè swa byen ta, bò zòn 10 è di swa. Yo fè nou konnen ke se kay, lè w fin nan prizon, yo pral mete w kay yon pè, epi pou pale avèk fanmi w, pou yo achte biyè voye pou w pou al kote w prale a. Yo fè nou konnen se kay pè yo pral mennen nou nan nwit lan. Yo mete yon pakèt moun devan nou, tout Ayisyen soltero yo. Yo mete yo nan yon avyon, apa nou menm fanmi an, nou prèske 50, plis ke 50 fanmi. Timoun ki fèt Chili, timoun ki fèt Brezil. Yo pran nou, yo mete nou, yo al mete nou nan yon èpòt, yo vin mete nou Ayiti la. Parèt nou parèt Ayiti, kisa dirijan Ayiti yo fè? Yo lonje 300 dola ba nou. 300 dola ayisyen pou nou pran machin. Pa gen yon akèyman. Ki peyi sa n ap viv la? M regrèt ke m te ayisyèn. E sa m ta. Nou rive nou pase mizè pase mizè nan lari, n ap dòmi nan lari pousyè pase. Timoun ap touse nan men nou, nou menm granmoun n ap touse. Lè gouvènman ameriken an resi e tire nou anba pon an, se depòtasyon. E m gen enpresyon depi avan depòtasyon nou, depi avan nou moute machin imigrasyon ameriken, e gouvènman ayisyen an gentan siyen depòtasyon pou nou. Wa imajine w, yè mwen menm m kanpe m ap gade kòman gouvènman ameriken an genyen plis ke 30 bis, 30 gwo gwo bis yo, yo mete sèlman soltero ladan l, soltera. Sa vle di fanm ki pa gen mari, fanm, gason ki pa gen madanm. Yo, gade, tout plen nèt, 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 nèt. Ki bò yo pral vin vide yo? Ayiti la. Yo pral vin vide yo. Ou ka imajine w, kòman moun pral dòmi anndan kay? Jan peyi a ye la, kòman moun pral dòmi anndan kay? Moun p ap ka dòmi anndan kay. Vòlè ap nèke jwenn mwayen ouvè pòt pran w. Pou yon gouvènman, n ap fè transfè chak jou. Fè transfè a, gouvènman ayisyen an pran 2 dola ameriken ladan l. Depi sou Michel Martelly, m panse yo t ap koupe bagay konsa. Yo pran 2 dola ameriken ladan l. Se ke ou jwi nou tou. Ou jwi nou. Lè nou voye kòb la an ameriken, ou chwazi bay li an ayisyen. Jan w vle. Sa w bay pèp la, moun nan l pran l. Li pa ka revandike. Li revandike, l anba ba deyò. Mwen gen 3 mwa edmi depi m kite Chili, m antre Meksik. Lè m rive Meksik, nan zòn, nan vil ki rele Tapachula, mwen fè omwen mwa edmi. Apre sa, apre sa, nan ka mache, pran machin, mete la, pran machin, desann, pran, desann, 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 m fè tout rès, m fè plis ke 22 jou. Dakò? Gon kote m rive nan kapital la, imigrasyon pran mwen. Pandansetan imigrasyon pran m, yo ban m yon papye ki di m ap 30 jou nan kapital la. Yo pa ban mwen ni medya non, yo fè m moute machin, yo depòte m, y al mete m nan yon lòt zòn nan menm Meksiko a ki rele Oaxaca. Lè nou rive, se lè yo ban nou papye a. Lè m gade papye a, mwen yo di m te dwe fè 30 jou nan kapital la. Men y al mete m kay yon pè. Pè a deside ke l ap fè yon viza imanitè pou nou, pou nou kapab vwayaje nan peyi a, i soti, rantre. Sa vle di m ka rantre Ozetazini jan m vle. Lè m rive, lè nou gad papye a, bon, pè a di l ap pran chaj fè viza pou nou. Lè nou gade 15 jou, li pa janm fèt, 22 jou, li pa janm fèt, men li te di l ap fè l nan 15 jou. Mwen menm a madanm mwen, a pitit mwen, m achte biyè m bis mwen, m pati. Lè m vrèman m rive, m rive, m rive anba pon an, m rive nan yon vil ki rele Acuña, m antre sou pon an, bon, m antre Ozetazini. Rive m rive, m fè yon bann tan. Ayè swa yo pran nou kouri moute kouri desann ansanm avèk nou nan vil Etazini ki rele Texas. N ap vire tounen, vire tounen, men jodi an, men kote m wè m ye. Pandan tout vwayaj sa yo, mwen menm m pa ka kontwole l. Paske chak kote ou rive, ou kapab peye yon biyè. Pou mwen menm sèlman, m ka peye yon biyè k ap vini m 120 dola ameriken, 100 dola ameriken. Sa pral depann de distans yo. Èske w konprann? E m a 3 moun. M a 3 moun.